Oh, mesye, sa k pase w la? Non. Apa w pa bwè byè? Ah, non. Depi kè m pa kontan, e sa m bwè pou retire estrès nan tèt mwen. Kòm se la pou sòti pou al achte byè pou bwè. Men byè pa yon solisyon. Kòman sa, manman? Byè pa solisyon pwoblèm. Se kraze l kraze w pito. Hum. Franchman, pito l kraze m. Oh! Manman, m gen yon kesyon pou ou. Se chèche m santi m ap santi m vin la m di w m ap rele w la pou m di w ann sòti avè m. M pa sou sòti jodi. Rete. Kè m pa kontan. Konnen m sezi. Kesyon m gen pou ou la, lè mistè yo te vin nan tèt mwen an, ki komisyon yo te kite pou yo ban mwen? Monchè, yo pa t kite komisyon. Tèlman mouche sa a t ap pale anpil. Li etone dèske lwa antre nan tèt ou, li mande kisa k pase la nan kay la, bagay kòm li pale anpil. Li pa ban m tan pou m ta menm pale a lwa, ni pou lwa ta pale. M pa konn sa k ap pase konsa. Franchman, m pa konn sa k ap pase konsa. Petèt li ka twòp emosyon avèk jalouzi ki fè m pale avè w jan m pale avè w la. Vava. Bon, sa ki fè m nan moman an la, se paske yon moun rive di m, oh, ti pitit la, yon ti pitit lòt moun chòch, m renmen l. M renmen l Bondye. Kanmenm, menm lè emosyon pa ta ka fè gen de pawòl pou ta repete. De tout fason, Vava, e Nina e ti sè m li ye. Di sa, ou pa janm konnen, kijan w fè konnen si se pa lwa ki manifeste ki fè w rive kote w rive a la? Gen de bagay fò w pa di m. Non, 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 non. Gen de bagay fò w pa di m. Gade, w Ayiti, gad kòman Ayiti ye kounye a. M jwenn mwayen, m fè tout sakrifis, m antre w. M antre w Sendomeng, m sot Sendomeng, ou vini la. Sa k pou di w, mwen menm, lwa yo fè m konnen, tout travay m t ap travay di, m t ap fè kòb, wi m te konn antre kòb vre. M ap antre kòb, tout se yo menm. Se yo menm ki fè m achte kay sa. Sa k pi rèd la, yo di m John ta pral fè aksidan, se yo k bloke l ki fè l pa t gentan anfale nan kote l t ap tonbe a. Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di ke yo itil, ou pa ka di. Non, se pou moun li fè. E mwen menm? E mwen menm? Sa ou di mwen? E mwen menm? M vini la vrèman, m gon travay m ap travay di. Hein? Kòmsi, sa pa travay mwen tou, m panse ke yo t ap, si yo. Konpreyansyon. Se pou sa m renmen w, Vava. M renmen w pou pasyans ou ak konpreyansyon w. Pati tankou se use w ap use mwen. Cheri, kòman, kòman, ki afè use w ap di m ap use w a? Men Jimmy, m di w yon bagay. Kòman use w? Gen bagay ou repete m. Franchman Jimmy, e fè m reflechi a yon pakèt bagay, tout sa m konn tande moun ap di. M vin mete m poze m yon kesyon, èske se verite yo ye? Èske se verite? M toujou konn tande moun di, Bon ou gen mari w ap viv lakay ou, ou pa met fanmi nan kay la, imedyatman fanmi, mari toujou ap di w fanm pa bon fanm, fanm pa bon fanm, pandansetan se yo menm ki vin anndan kay la, ki vin tankou son skòpyon anndan kay la. Men lè nou t ap viv byen nan kay la, se te ide pa w ki te fè Linda vin nan kay la. M pa t la, m te Sendomeng, m pa gen m tonbe. Bagay. Bon, oke, e mwen menm m ta wè ke si w ta pral lekòl, ou ta pral fè yon lòt bagay, ou al aprann yon lòt bagay, li t ap pi bon. Marenn, ou wè bagay sa m di w li byen. Se manman m ou ye, marenn mwen, matant mwen ou ye. Oke? M kwè, menm ann Ayiti kounye a la, pa gen kesyon travay fanm, travay gason. Depi w leve, ou fè travay, se lajan n ap chèche. E lajan n ap chèche. Apa ou menm, apa ou menm ou te travay di? Ou di m byen ou jan w te travay di. E fanm ou te ye. Sa vle di m pa pral gade travay fanm pou m pa fè l pandan se tan lajan la ap antre. Si l ap antre lajan an, m ap fè l, m pa gen pwoblèm sa. Mwen dakò, mwen dakò, pandan w di sa a se kòb men mwen menm pou mwen menm, mwen wè si w ta pral lekòl pito, ou t ap jwenn, ou ta pral aprann yon bagay ki t ap fè w pran pi gwo dyòb ki pi gwo lajan. Santi m mal reyaji. Lè m chita, m pale avèk yon zanmi m, misye gen anpil tan depi ke l marye avèk madanm li. S on koup vrèman ki egzanplè. Misye toujou ap ban m konsèy, gen de bagay misye te konn ap di m dè le kòmansman. Tout lè m di m ap antre nan kay la avèk sè m nan, li toujou di m konsa ke li kapab byen kòmanse, men l ka mal fini. Efektivman, m pa ta renmen pèdi w. Men m pa ta renmen pèdi sè m nan tou. At the same time, e pa ki m renmen sè m nan pase w se madanm mwen. M gen yon lanmou pou ou, men sèlman se sè m li ye. Lanmou ke m gen pou l pa menm lanmou m gen pou li. Men m toujou gen yon pitye pou li. Si m byen konprann, ou nan konplo la avèk Jocelyn. Kòman? Kòman Jocelyn ap pale de fè l fini? Se mwen sèlman k ap fè l fini. Bon, kòman fè pou Jocelyn ap pale avè w de yon dosye, de yon moun, de l ap pale de fè l fini? Gason pa konn gen kay. Jocelyn, sa se madanm mwen ye. Nenpòt si k ap madanm mwen, m marye avè l. Ou pa ka pale de bagay de moun ki pou vin fè madanm mwen fini. Se gason k gen kay. Li di ke li gen zanmi, men zanmi an te konn ede l. Se de zanmi yo te konn byen. Li di ke zanmi an gen pwoblèm, y ap voye l tounen. Sa se bagay ki gade zanmi an avè l. Men nan ki fè yo vini ke. Gason pa konn gen kay. Bon, se mwen ki vini. Fè l vini. Mèsi, ma. Kòman fè w vini an? Se mwen ki fè w vini. Kòman fè? Se zanmi an ki fè w vini. Non, Pè John, se zanmi an wi, ki pou l fè l vini nan kay la wi. Pè John, se yon zanmi, se yon zanmi m ki o Meksik. Li pa jwenn moun pou ki siyen pou li, pou lage pou l vini isi. Donk yo ta pral voye l back an Ayiti, se bon zanmi m li ye. Alò la, li di wi e djòlè m ap fè, lè m voye foto, lè m voye videyo ba li, nou gen gwo kay, epi li menm kounya la l ap pase mizè, yo pral voye l Ayiti. Marenn mwen di konsa, si se sa l di, kite l vini nan kay la pou nou welcome li.